Mesye dam, kòman nou ye? Nou konn non an deja, se Zigo Zi. Èske m te wè ti videyo sa pandan n ap pase sou Facebook? Sa. Bonsoir, mwen rele Anézil Kenya, nan 10 an ankò m ap yon diplomat. Bonsoir, mwen rele Dajouy Latour, nan 10 an ankò m ap yon enjenyè. Bonsoir, mwen rele Jeudy Saint-Charly, nan 10 an ankò m ap yon medsen. Bonsoir, mwen rele Dominique Lima, nan 10 an ankò m ap yon miltimilyadè paske m ap yon biznisman. Bonsoir, mwen rele Borgela Michael, nan 10 an ankò m ap yon politisyèn. Bonsoir, mwen rele Bosco Fabienne, nan 10 an ankò m ap yon dèmatolojis. Bonsoir, mwen rele Boussiko Fabiola, nan 10 an ankò m ap yon gran avokat. Mesye dam, tande yon bagay. Ou wè lè w fèt Ayiti, timoun ki fèt nan lòt peyi yo gentan ap mennen 10 a 0 sou ou. Ou konn sa k fè sa? Tout bagay pou ta fè an l'an 1, lè w se Ayisyen oubyen lè w fèt Ayiti, ou pral fè l nan a 10 an, 15 an, 20 an menm. Konprann? Manevre yon konpitè. Kòman? Kounye a Ayiti gen dwa gen estrikti an plas pou sa, pou timoun nan depi l kòmanse ka konte oubyen gen kèk bagay li kòmanse ka aprann. Men avan sa, 5, 10 ans de cela, bagay la pa t fasil pou Ayisyen an nan domèn sa. Medam yo ap pale tankou yo san krent, nan 10 an ankò, y ap dis, y ap dat, y ap. Yow! Gen de sipriz ki rezève pou ou nan vi sa a, lè paran w pa ka pouse w ankò. Lè se ou menm k ap fight ak vi an, pou bay tèt ou sa w bezwen. Humm! Antouka, anpil nan nou ki lòt peyi, ki Brezil, Chili, menm Repiblik Dominikèn, et autres. Yo te gen pi gwo rèv pase nou menm medam. Men elas. Sa pa etonan nan 10 an ankò genyen k ap di nou, Humm, lè m te lekòl, men sa m te konn panse, men sa m te konn di. Antouka, mwen m ta swete ke rèv nou reyalis. M ta swete sa n ap di yo nou viv yo vre. Antretan, kite l mache.